Avan 7 fevriye rive, Arab nou konnen k ap mennen yon batay san pran souf ansanm avèk Guy Philippe, li te fè gwo deklarasyon, li te fè konnen ke li pral enstale Guy Philippe andedan Palè Nasyonal. Li te met bann deyò, mete anpil moun deyò ap rele viv Guy Philippe. Ebyen, 7 fevriye rive, yo pa wè Arab si l monte, si l desann. Aswè a la Arab ki pale. Zanmi entènot nou yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa a tout moun ki pral gade videyo sa. N ap envite nou pran ti chèz ba nou pou n tande bon jan nouvèl ki tonbe. Zanmi entènot nou yo, 7 fevriye sa gen koze, gen Arab ki te fè gwo deklarasyon, li te fè konnen ke l ap enstale Guy Philippe avan 7 fevriye. Fòk ke li gentan ranje kabann li pou l kouche devan Palè Nasyonal pou l enstale Guy Philippe. Ebyen, 7 fevriye 2026 sa, gen anpil pale anpil k ap fèt ladan l, anpil militan politik, anpil lidè politik t ap ranje kò yo la pou yo te kapab motive, pou yo te foule sòl la, pou yo te panse, gen anpil nan yo ki te panse gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a p ap la ankò, premye minis lan pral chavire pou yo kapab pran pouvwa a, ebyen, sa yo te panse a, se pa sa. 7 fevriye 2026 sa, gen anpil sòlda ameriken ki debake Pòtoprens, vin nan mete lòd nan dezòd, vin ba PM nan sekirite. N ap envite nou koute Arab aswè a ki pale. Pandansetan, anpil moun t ap chèche l sou rezo sosyo a, yo pa t janm ka jwenn li. Aprè deklarasyon ke l te fin fè, li te fè konnen ke li pral enstale Guy Philippe andedan Palè Nasyonal a lè 7 fevriye rive. Ann tande Arab k ap bay kèk detay. E Guy Philippe ap pran pouvwa e depi maten gen anpil moun ki ap chèche w sou rezo a, yo pa wè w non. Kisa k pase? Gen anpil moun k ap chèche m sou rezo a, pa wè m. Nan baz mwen, maten an la nèg yo pran pretèks gwo jou 7 fevriye, yo antre nan 30 lan la, se ravaj yo vin fè, yo pran pretèks y ap enstale e nouvo responsab nan kafou ayewopò, nèg yo voye tout kò dcpj debake nan 30, tout kò lapolis la debake nan 30, se kòmsi gon dilè dwòg yo te vin chèche, kòmsi yo gen yon moun, yon asasen, yon vivan, yon nèg viv ansanm yo te vin chèche. Zanmi entènot nou yo, Arab ki pale, Arab bay pou ki rezon jounen jodi a ke l pa t nan lari, e nou konnen Arab ki te fè gwo deklarasyon ki te fè konnen ke aprè 7 fevriye Guy Philippe ta sipoze sou pouvwa, e 7 fevriye l ap jete PM nan pou l kapab enstale Guy Philippe andedan Palè Nasyonal. Zanmi entènot nou yo, nou konnen Ayiti, politik la fèt yon fason ke tout moun pa ka konprann. Arab pa t panse si ke sa t ap rive. Arab ki te fè silans, anpil moun t ap chèche l sou rezo a. 7 fevriye jodi a rive, jodi a se samdi 7 fevriye 2026 ki rive, yo pa wè Arab si l monte, si l desann, ni Guy Philippe, ni Arab. Ebyen, Arab ki soti nan silans li, li fè konnen pou ki rezon jounen jodi a li pa t deyò, nèg yo te deplwaye tout kò polis la ki genyen an, tout kò inite polis la ki gen devan lakay, devan katye Arab rete a. Ebyen, se yonn nan rezon ki fè Arab pa t deyò. Bagay yo konplike andedan peyi Dayiti, jan ke n ap tande l la, jan ke nou wè l la, e PM Alix Didier Fils-Aimé ki toujou sou pouvwa a, e daprè nòt ki te pibliye, yo ta fè konnen ke y ap chwazi 3 prezidan, yon premye minis. Prezidan sa yo, nou kapab di y ap chwazi a, yonn ap soti nan kasasyon, yonn ap soti nan sektè prive a, epi yonn nan sosyete sivil la.